Prezidan Jovenel Moïse, nou salye ou, se Jean Daniel Estafa, sirnome pyonye modènizasyon ak devlopman dirab peyi Dayiti. Nan non kominote ayisyèn, mwen vin solisite ou transpòtasyon pou n al lakay nou ki retwouve nou nan Etazini Damerik. Ayisyen ki retwouve yo nan Etazini Damerik, anpil nan nou bezwen antre lakay nou Prezidan Jovenel Moïse. Nou mande w kontakte liy ayeryèn mete di a la dispozisyon nou pou n rantre lakay nou Prezidan Jovenel Moïse. Nou pa mande w peye tikè pou nou, men fè nou jwenn transpòtasyon pou nou rantre lakay nou. Ou kab fè l menm jan ak anpil lòt prezidan nan mond lan, mete liy ayeryèn a la dispozisyon de sitwayen peyi yo ki vle rantre lakay yo. Nenpòt moun ki jwenn videyo sa a, voye l bay Prezidan Jovenel Moïse, fè l konnen nou menm sitwayen ayisyen ki retwouve nou nan Etazini Damerik, nan Massachusetts, e m pale pou tout ayisyen ki retwouve yo nan tout Etazini tou, mwen m retwouve m nan zòn Massachusetts, nan Waltham, nou mande w Prezidan Jovenel Moïse, pli vit ke posib, mete a la dispozisyon nou transpòtasyon pou nou rantre lakay nou, Prezidan Jovenel Moïse. Mèsi davans, nou kwè w ap fè l nan non drapo sa a, ki se drapo pou nou tout Ayisyen, nou tout se frè kèlkeswa kote nou retwouve nou sou planèt tè a, nan non drapo sa n ap defann dwa moun tout kote n pase sou planèt la. Mèsi davans dèske w pataje videyo sa w voye l jwenn Prezidan Jovenel Moïse. Mèsi. Prezidan Jovenel Moïse, nou deja di w mèsi dèske w ap fè nou antre lakay nou. Se Jean Daniel Estafa, sirnome pyonye modènizasyon ak devlopman dirab peyi Dayiti. Mèsi.